kòb, Zoraj ban m kòb la. M pa ka pa touche kòb mwen menm. Yo, ti mesye, ti mesye, ti mesye. Oh, sa k cho? Pa bon, monchè, kòb mwen pou ban m baz. Nèg, fò w ban m kòb la, baz. M pa gen kòb non, baz. Ou pa gen kòb? Non. Chak jou w mete m on jou pou ban m kòb mwen, baz, fò w ban mwen wi, men. Ou konnen, monchè, nèg pa gen lajan li moman yo, menn. M konnen ou gen kòb ou touche, men. Ou touche, ou touche. Poukisa w pa vle ban m kòb mwen, baz? M poko touche, men, m pa gen lajan, baz. Bon, talè a mwen dòmi ap fè djòlè, di konsa wi, ou menm ap koute nou pou lajan. Misye montre m yon milyon de peso. Bon, se di la montre nèg yo kòb la, ou pa ka peye m kòb la. Se pou fè blag, baz, paske si w pa fè blag nan moman. Non, monchè, ou pa ka di m bagay konsa, monchè. Ou montre m kòb la, ni mwen, ni Dinèl, yon milyon peso misye montre nou la. Epi kounye a, kou misye wè w ap vini an, misye gentan te antre lakay li, epi kounye a, li gentan al mete kòb la lakay li, epi kounye a misye ap. Non, bagay la pa konsa, non, papa. N ap blo devan misye, misye m pa gen kòb vre, baz, pa okipe nèg yo k ap ba w pawòl. Ou gen, men e konsa e, ou pa renmen peye, men m pa konn fè manti, m te wè kòb la. Kite nèg, kite nèg. M pa gen lajan, baz. Kite nèg. Ou pa ka di kite nèg yo, m wè misye ap pale. Mande misye èske ou wè m te bay kòb pou ou. Mo la. Mwen m ap mete m an veyatif, depi misye gen kòb la, m ap rele w menm. Ebyen pa gen pwoblèm, misye ap peye m kòb la jodi a. Dakò. Kanpe. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou anfòm. Ok. Pa rete non. Nou nan zòn nan. Ok. Ou rele m mesye? Wi, m rele w. Non, m prese. M prese, m pap ka chita pale paske yon kòb m pral pran nan men w, m pa menm konn si m ap jwenn kòb nan men w. Ou pa di m 30 000 peso, wi. W ap ka ede m? 30 000 peso pa ka ba w pwoblèm. Ebyen, ban mwen l. Men, ok, m ap ba w 30 000 peso a kondisyon. Kòm gen 30 000 peso m ap ba w, gen sa ou peye taksi. Mèsi anpil, wi. E pa se bon moun ou te ye. Ou pa ka ban m telefòn ou? M pa mache ak telefòn, cheri. M pa mache ak telefòn, men m ap toujou pase la, m ap retounen pran telefòn. Wè? Gen bon moun sou tè a. Gen moun bon moun sou tè a, wi, sa m pran taksi. M pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, wi. Ok. Men cheri, Antouka, m ap ba w yon sipriz, wi. M ap ba w yon sipriz. Nou poze la, depi w rive nan baz la, la, w ap jwenn nou la, tande. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm. M ap bay misye yon sipriz kòm se yon bon moun li ye. Dakò, paske misye li menm se yon bon jènjan misye ye, wi. Wi, se poutèt sa, wi. Pa gen pwoblèm. Dakò? Wi. Ebyen, se pa konn kòb. Ah! Kòb nan, kòb nan m touche. M touche kòb nan, se mwen. M touche. Wè, a chak moun ki dwe yon moun yon kòb, se konsa pou, depi moun nan pa vle peye, konsa pou l touche. Pou nou aprann peye. Pou nou aprann peye. Chak moun ki dwe w, se konsa pou nou touche kòb. Men zam nan, ou antre l, ou antre l, ou fin touche, ou mèt antre l. Non, depi yon moun dwe nou, e konsa pou nou touche. Men vakabon an, ou pa ka, m konnen ou pa t gen kòb.